Bondye beni nou, Bondye beni nou, shalom, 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 Bondye beni nou. Mwen salye nou nan non Senyè Jezi Kris ki gen tout pouvwa a. Nou bay Bondye glwa, li menm sèl ki merite glwa, li menm sèl ki merite lwanj. Moman sa nou leve non Senyè Jezi Kris pi wo pase tout lòt non yo. Paske Bondye pa bay okenn lòt non moun kapab jwenn delivrans. Se sèl non Jezi Kris la ki gen delivrans. Selon Travay 4 vèsè 12, apòt la di, Bondye pa gen pa bay okenn lòt non sou latè moun kapab delivre, se sèl non Senyè Jezi Kris ki gen solisyon. Nan kenpòt pwoblèm ou ye, nan kenpòt difikilte ou ye, depi w rele non Senyè Jezi Kris, ou pa ka pa delivre. Paske non sa, se yon non ki gen pisans anpil. Se yon non pa gen demon ki ka kanpe devan non sa. Se yon non pa gen maladi ki ka kanpe devan non sa. Se yon non pa gen pwoblèm ki ka kanpe devan non sa. E tèlman non Senyè Jezi Kris gen pisans, fanm pèt de san an te di si l touche l sèlman, l ap geri. Dam nan te fè tout efò li, li te touche non li te touche ke wòb Senyè Jezi Kris, li te geri vre. Tèlman non an gen pisans, menm jan apòt la di a, Batime, pandan Senyè Jezi Kris t ap pase, Batime te avèg, li rele Senyè Jezi Kris, li di, Jezi, Pitit David la, gen pitye pou li. Moun yo te enpeche Batime rele Senyè a, men Batime te kontinye rele. Moman sa a, byeneme, m pa konn kisa k ap enpeche w rele Senyè Jezi Kris. Se te yon maladi, se te yon pwoblèm, se te yon difikilte. Se te lajwa, se te kè kontan ki enpeche w rele Senyè Jezi Kris. Mwen vin di w, si w rele Senyè Jezi Kris ak lafwa, ou pa ka pa delivre menm. Pou kenpòt pwoblèm ou genyen an, depi w rele non Senyè Jezi Kris, w ap delivre. Batime te rele l, Batime te kontinye rele, moun yo te enpeche Batime rele, men Batime te kontinye rele. E Senyè Jezi Kris te mande Batime kisa l vle. Batime te di l te bezwen wè. Byeneme, m ap di w Batime te wè. Se pou rezon sa, pa gen okenn lòt non sou latè nou kapab delivre, se sèl non Senyè Jezi Kris la ki gen delivrans. Apòt yo t ap al priye nan tanp lan ankò, te gen yon nonm ki te toujou chita ap mande, lè l wè Pyè avèk Jan, li panse mesye yo t ap al lage yon kichòy nan men l, men mesye yo te di misye, Nou pa gen plat avèk lò pou yo ba li. Yo pa gen lajan avèk lò pou yo ba li. Men sa yo genyen an y ap ba yo l. Mesye yo te di misye gade yo fiks, fiske zye l sou yo. Yo te di nan non Senyè Jezi Kris leve kanpe, e la menm yo te lonje men ba li, misye te kanpe. Sa vle di, non Senyè Jezi Kris la se yon non ki gen pisans anpil. Sa, kenpòt sikonstans w ap pase, nan kenpòt sikonstans ou ye, depi w envoke non Senyè a, ou pa ka pa jwenn delivrans. Se poutèt sa, apòt Pòl di, Kenpòt moun ki envoke non Senyè a, y ap delivre. Moman sa a, mwen vin di w envoke non Senyè Jezi Kris nan pwoblèm ou yo, envoke non Senyè Jezi Kris nan difikilte ou yo, envoke non Senyè Jezi Kris. Sitou nan mwa novanm sa a, ou bezwen envoke non Senyè Jezi Kris, ou bezwen lapriyè. Byeneme, se Sòm 5 n ap etidye ansanm moman sa, Sòm 5. Sekrè ki kache nan Sòm 5. Si ou medite nan Sòm 5 lan byen, ou pran san w pou medite Sòm 5, w ap wè sekrè ki gen nan Sòm 5, pisans ki gen nan Sòm 5. Li di konsa, tit la di, Lapriyè pou mande, lapriyè pou pwoteksyon. Lapriyè pou mande pwoteksyon. Li di, Koute sa m ap di ou, Senyè, tande jan m ap plenn. Se ou ki wa mwen, se ou ki Bondye mwen, pran ka m Senyè la lè m ap rele ou. Se ou menm m ap lapriyè, Senyè, chak maten ou tande vwa m. Kon solèy leve, mwen mete lapriyè m devan ou, m ap tann ou reponn mwen. Enben, sekrè a, chak maten, sèvitè David te konn ap priye Bondye. Sekrè a se nan lapriyè l ye. Se poutèt sa tout moun ki rele Senyè Jezi Kris, w ap delivre. David te konnen sa byen, se pou rezon sa chak maten li rele Bondye. David te gen anpil moun k ap pèsekite l. David te gen anpil ènmi. Se pou rezon sa, chak maten, David te lapriyè Bondye, paske li konnen nan Bondye gen solisyon, nan Bondye gen delivrans, se sèl Bondye ki ka delivre l, se sekrè a, chak maten David te priye Senyè a e Senyè a te reponn David. Li di Senyè a konsa, chak maten Senyè a tande vwa l. M pa konn pou ou menm byeneme, si chak maten w priye Senyè a, avan w soti, si w priye Senyè a, avan w antre nan travay, avan w antre nan biznis ou, si w priye Bondye, men David, chak maten David te konn ap priye Bondye. Wi, chak maten David te konn ap priye Bondye paske David te gen yon pil ènmi ki te antoure l. Li konnen se nan lapriyè sèlman li kapab jwenn delivrans. Se pou rezon sa a David te toujou lapriyè Bondye. Mwen vin di w, si w lapriyè Bondye, si w rele Senyè a, Kòm m te di w deja, ou pa ka pa delivre. E tout moun ki rele Senyè a, y ap jwenn delivrans. David te rele l, David te jwenn delivrans. Li kontinye pou l di konsa, Ou se yon Bondye ki pa pran plezi nan bagay ki mal, ou pa tolere mechan yo bò kote ou. Wi, sa k pase, Bondye pa tolere mechan yo bò kote l. Si w gen yon mechan k ap pèsekite w moman sa a, se pou w di Senyè a pa tolere mechan an. Se pou w di Senyè a delivre w anba mechan an. Maladi a se yon mechan. Pèsekisyon an se yon mechan. Moman difisil yo se yon mechan. E pou di Senyè pa tolere yo, dispèse yo. Wi, di Senyè a pa tolere yo pou Senyè a dispèse yo. Pou Senyè a voye yo byen lwen w, kote w ap pase, pou yo pa pase la, wout ou pran, pou yo pa pran wout sa, pou yo pran lòt wout. Wi, li di Bondye pa tolere mechan yo, enben moman sa byeneme, Leve men w di Bondye pa tolere mechan yo. Wi, chak maten David ap priye Bondye, l ap di Senyè, ou tande vwa m, m ap tann ou rele m, reponn mwen, pa tolere mechan yo. An nou kontinye pou nou wè sa l di. N ap li vèsè 10 la. Sòm nan Sòm 5 la. Li di se mechan yo ye, kondane yo Bondye, gate plan yo te fè pou valè peche yo fè, wete yo devan je ou, paske se kenbe y ap kenbe tèt ak ou. Ou tande sa David te di? David di se mechan yo ye pou Bondye kondane yo. Vye fòs k ap pèsekite w, vye fòs k ap swiv ou, di mande Bondye pou Bondye kondane yo. Di Bondye pa tolere yo. Vye dyab rasyal nan fanmi k ap swiv ou, di Bondye pa tolere yo. Pou Bondye gate plan yo. Nou nan mwa novanm. Mwa novanm sa se kote y ap fè anpil espedisyon. Se kote, se mwa novanm pou desanm se mwa y ap voye anpil moun ay mouri byeneme. Se moman pou antre nan konsekrasyon avèk Bondye. Pou lapriyè Bondye chak maten pou lapriyè Bondye pou Bondye tande vwa w menm jan chak maten Bondye te tande vwa David. E Bondye te reponn David, Bondye te delivre David. Se pou mwen pou lapriyè chak maten tou byeneme. Nan difikilte yo se lapriyè ki kapab kraze yo. Difikilte yo, moman difisil yo, maladi yo, pwoblèm yo, pèsekisyon yo, dyab rasyal yo. Solisyon an se Bondye. Se pou rezon sa mwen vin di w la byeneme lapriyè Bondye. Kote w ye a, leve men w pou bay Bondye glwa, leve men w pou di, Senyè, men jan li te delivre David la, men jan David te rele, li te reponn David la, pou l reponn ou tou. Lapriyè ak lafwa, leve men w ak lafwa. Kenpòt difikilte w genyen an, leve men w devan Bondye, priye Bondye, Bondye ap reponn ou. Li di se mechan yo ye, pou Bondye gate plan mechan yo, tout plan mechan gen kont ou, pou Bondye gate plan mechan, mande Bondye pou Bondye gate plan mechan moman sa pou ou. David te di sa wi, e Bondye te gate plan mechan pou David. L ap kontinye pou l di ankò, Men tout moun ki mete konfyans yo nan ou, fè kè yo kontan, se pou yo chante san rete tèlman yo kontan. David di tout moun ki mete konfyans yo nan Bondye pou Bondye fè kè yo kontan. Enben ou menm, moman sa mete konfyans ou nan Bondye. Ou menm ki te doute, retire dout yo, voye dout yo jete. Ou menm ki te pè, mete konfyans ou nan Bondye, Bondye ap fè kè ou kontan. Se sa David di wi. Men tout moun ki mete konfyans yo nan ou fè kè yo kontan, se pou yo chante san rete. W ap pwoteje moun ki renmen ou. Ou fè yo chante pou ou, se tèlman yo kontan. Bon, David di Bondye ap pwoteje moun ki renmen Bondye. David te renmen Bondye, Bondye te pwoteje David. Moman sa, si w renmen Bondye, si w lage konfyans ou nan Bondye, si w lage tout ou menm nan Bondye, Bondye ap pwoteje w, Bondye p ap kite mechan an fè gòl sou ou. Wi, Bondye p ap kite w wont devan ènmi an, Bondye p ap kite w wont devan advèsè a. Sòm 5 lan, sekrè Sòm 5 lan. Li kontinye pou li di, Paske ou menm, Senyè, ou beni moun ki obeyi ou, ou kouvri yo ak favè ou, w ap kanpe bò kote yo pou w pran defans yo. Bondye beni moun ki renmen l. Tande, Bondye te beni sèvitè l David. Enben, nan tan David la, David te priye Bondye, Bondye te reponn David, li te beni David, li te kraze ènmi yo pou David. Enben, nan tan pa w la, kounye a, sa se tan pa w la. Priye Bondye tou, met konfyans ou nan Bondye tou, rele Bondye ak lafwa tou, Bondye ap reponn ou. Li di konsa, Ou beni moun ki obeyi ou, ou kouvri ak favè ou, w ap kanpe bò kote ou pou pran defans yo. Mande Bondye pou favè Bondye kouvri w moman sa a. Mande Bondye pou favè Bondye kouvri w moman sa a, pou Bondye kanpe epi pran defans ou. Depi Bondye kanpe pou ou, pa gen anyen k ka fè w byeneme. Yo ka pèsekite w men yo pa ka fè w anyen. Bondye ap pran defans ou, se pa ou k ap goumen, se Bondye k ap goumen pou ou. Menm jan David te rele Bondye a, Bondye te tande priyè David yo, moman sa a rele Bondye tou. E lapriyè a gen yon sekrè ladan l, lapriyè a pisans, gen yon pisans nan lapriyè a. Se pou rezon sa ou wè nan Mak premye vèsè 35, granm maten Senyè a al priye. Senyè Jezi Kris wi, nan Mak premye vèsè 35, granm maten Senyè a leve l al lapriyè. Menm jan David di, David di chak maten Bondye tande l. Senyè Jezi Kris te fè menm bagay la tou chak maten, granm maten l ap lapriyè. Enben, byeneme, lapriyè a se yon kle. Kenbe Sòm 5 kòm yon bousòl ou. Medite ladan l, lapriyè Bondye ak lafwa. Voye peche jete, voye tout peche yo jete. Pa tolere peche a, pa bay peche a tete. Wi, depi w bay peche a tete, l ap fè pitit. Depi peche a fè pitit l ap grandi. Pa tolere peche a, voye peche a jete. Lapriyè Bondye ak lafwa, w ap wè kòman Bondye ap delivre w, kòman Bondye ap pase ansanm avè w. Si Sòm 5 sa a enterese w vre, si w kwè nan Bondye tout bon vre, abòne ak chanèl la, pataje l, voye bay yon zanmi w, yon fanmi w ki dekouraje, yon moun ki malad, pou l konnen nan Bondye, nan Jezi Kris gen gerizon, pou l konnen nan Jezi Kris gen delivrans. Wi, pataje l. Abòne ak chanèl la. Si w pataje l ou abòne, se pa yon goud y ap touche sou ou byeneme. M pa mande w kòb. Men m di w abòne pataje. Gen moun ki ka dekouraje men ki tande grenn pawòl sa yo, k ap pran kouraj, k ap met konfyans nan Bondye e y ap jwenn, y ap delivre. Se yon benediksyon l ap ye pou ou wi. Atravè de ou menm on moun delivre. Ke Bondye beni w, ke gras Bondye kouvri w, ke gras Bondye pwoteje w. Abòne, pataje, like videyo a.